Mesye, baz la pa bon menm non, mesye. Baz la pa bon menm. Shit, man, m pa konprann jan nou frèt la menm non, man. Mwen menm bòkò rès nan tè, mwen, e sa m toujou, depi nou bò kote m, mesye. Nou toujou konnen depi yo moutre nou yon ti bagay, nou di nou konnen plis pase nèg la. Depi maten m poko lave je m menm non, shit. Sa nèg vin ekit avè m deja, men nèg yo m fin moutre yo konnen yo pi fò pase. Ah, nèg sa yo ap ban m bri kounya, pa m poze m nan wout mwen, epi yo rive sou mwen, m ap tann yo. E konsa m sèvi mwen, m rès nan tè, m pa jwe. M pa jwe non nèg. Pou nou ka fouye tè a rantre la. Tè a desann nan menm la, apa. Mwen m pa jwe. Pou nou ka kanpe la rantre nan tè. Ah, m pa jwe monchè. Bon m ka fann mi sa m rantre la. Mesye, m pa ban nou manti. Mwen m pa jwe. Yes, very true. Pa ban manti. Shit. Se menm yon ti grenn ap fin la, apa. Shit. Rele, rele, men, rele. Woy, gad figi manzè a djòl wi fou la, gad figi bouda katon, y ap rele ap fè kaka. Bouda elektrik. Gade manzè. Djòl wi. Shit. Ey fout, mwen fè nèg mwen an vin sou nou la. Depi moun ap pase nan zòn nan nou pa respekte. M pa konprann lari a menm la, m pa konprann sa k ap fèt la depi maten. Kite manzè lakay la, genlè manzè pran lari, manzè pati, m pa konprann sa k ap fèt la. Shit! Banm fè moute mwen. Shit! Oh, sa w gen cheri? Mwen di mesye k pa banm lòt bò a la, yo joure m. Ou konn ki bò yo ye? Wi. Nan moute m. M pral fè nèg sa yo peye djòl yo atè. M pral fè yo respekte madanm nèg. Men yo, men yo. Men se sa yo ye. Men se sa yo ye. Tande madanm mwen ap pase, mwen nou kanpe, m tande djòl wifi. Shit! Bon djòl madanm ou djòl wifi ye vre pou ap fè kaka. Yo, yo di men ou menm menm ki lè di djòl wifi a. Yo, retire mouchwa nan tèt ou an rapid, retire byen rapid. Shit! Yo, m ap pete sou ou yo. Yo, m ap pete sou ou. M ap fè kaka. E m ap fè tout bagay rapid. Shit! Yo! Shit! E ou menm piti. Yo, fè lofra.